Hola YouTube, sa kap fèt, se Chérie Monique ki antre lakay ou jodi a avèk yon lòt videyo. Avan mwen kòmanse, mwen di mèsi a chak grenn moun ki abòne ak chanèl la deja. Ou menm ki nouvo, mwen di ou byenveni. Abòne ak chanèl la kounya si ou potko fè sa, e envite fanmi w ak zanmi w pou abòne ansanm avèk mwen, pou ka fè pati lakay mwen, cheri m yo. Map pote bèl videyo pou nou, pou kapab fè nou plezi e fè chanèl la plezi tou. E videyo jodi a, pa rapò a tit videyo a, ou gentan wè kisa l ye, epi ret branche. Tann mwen nan yon ti tan, n ap rewè ankò. Kisa sa vle di Nwèl pou mwen? Mwen menm sa vle di Nwèl pou mwen se premye janvye 2020 jiskaske w rive desanm nan fen ane a ki pral jwenn premye janvye 2021, sa vle di tout sa w te fè pandan ane sa a, nan fen ane a, w ap jwenn tout kòm rekonpans. Men ou menm ki te fè mal, ou konnen Bondye p ap janm kite w rekòlte mal. Si se yon moun ou te fè mal, moun nan ap viv toujou, ou ka mande moun nan padon, Bondye ap padone w pou sa. Wi. Mwen menm lontan manman m konn fè m al benyen, di m Nwèl ap pot kado, Nwèl ap soti Pòtoprens pou m tann kado. Mwen menm leve vre, m ale yon kote ki rele nan banyen, m al benyen pou m tann kado. Tandike se pa vre. Se yon fason li itilize ke tout timoun ap jwenn kado nan men Tonton Nwèl. Men mwen menm, m te toujou panse m ap jwenn, men m pa t janm jwenn. Men pandan mwen grandi a, mwen vin wè sa sa vle di Nwèl. Sa sa vle di Tonton Nwèl. Mwen vin konprann sa byen. Fen ane, nan moman Nwèl, se yon fason pou w mande moun ou te fè mal padon, pou w viv an amou, pou w pataje ak moun tout sa w genyen. Depi moun nan pa genyen, se pataje avèk li. Ou gen rad la, ou gen de, twa, kat, ou ka bay moun nan youn. Si w pa kwè nan moun nan, ou panse l pral fè w mal, ou kapab achte youn tou nèf, oubyen fè l kado kòb pou l achte youn. L ap pi bon lè w pataje. Pou w ka antre nan yon lòt ane byen bèl. Epi tou, pou moun k ap viv lòt bò, tankou gen moun ki toujou ap mande moun sa yo kòb. Mande kòb la, moun nan te ka ede w vre. Gen moun yo p ap travay, gen moun ki fè 3, 4 an yo pa janm travay. Se moun k ap ede yo. Menm jan w wè moun ap ede w la, se konsa moun ap ede yo. Bagay la pa fasil ditou, ditou, ditou. E tout kote. Mwen menm, sa ka rive m gen chans m ap travay. Men m ka gen yon sè mwen ki pati, li pa gen chans pou l travay. Epi, e pa ede l pa ta renmen ede, se jwenn li pa jwenn travay pou l ta ede vre. Nan moman sa, tout moun ta sipoze ede fanmi yo. Sitou an Ayiti, bagay yo pa fasil ditou, ditou. Epi, moun ap viv sou strès. Ane sa, nou konnen ane sa, se yon ane ki pa t bon ditou. Anpil moun t ap viv sou strès. Kowona vini, li kraze anpil bagay. Anpil moun pèdi travay. Anpil konpayi pa fonksyone byen, yo vin redwi moun yo paske yo pa ka jwenn kòb pou yo peye, gen anpil pwoblèm, sitou nan peyi blan, gen moun ki pèdi dyòb, ki pèdi travay, wi, yo pèdi l, yo p ap ka ede vrèman. E gen moun ki panse se ba yo, moun yo p ap ba yo, moun yo pa ba yo, ba nou yo p ap ba nou, men se travay yo pa ka travay, menm jan nou wè nou menm an Ayiti, n ap soufri, nou pa jwenn travay, nou pa jwenn okenn èd, men yo menm yo pa jwenn travay tou, yo pa gen papye. Se bagay sa a ki koz ke yo pa ka ede vrèman. E gen moun, fanmi yo konn al kreye fo paj pou yo di yo betiz, pou yo di yo, gade w nan peyi blan, w pa regle anyen an Ayiti. Men, pa fason kòmantè a vini an, ou wè se yon pwòch ou ki fè l. Men, sispann fè sa yo, li pa bon pou nou. Nou sipoze viv an amou pandan fen ane sa la. E se yon ane ki pote anpil pwoblèm, ane sa. Depi premye janvye 2020 an jiskaske, men kounye a nou poko rive 2021 an, men l prè nou. Nou pase anpil mati, anpil mizè, anpil pwoblèm. Sitou ke an Ayiti moun yo pa viv alèz ditou, sou strès nèt, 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 nèt ale. Menm si nou menm ki pa la, ki pa deyò peyi a, nou pa viv byen, men okontrè nou gon ti bagay ki yon ti bagay ki omwen pase yo. Paske nou menm nou ka sot nan lari a, nou mache, nou gen espwa n ap antre. Men yo menm, sitou pou moun k ap viv Pòtoprens, yo ka soti nan lari a, yo pa gen espwa y ap rantre, koz gen moun k ap pase men k ap pran yo, k al sere yo, mande pil lajan, tandike yo menm yo pa menm gon goud. Pafwa ou konn dòmi san soupe, nan pita, pitit ou sòti l al achte yon ti bagay, epi yo pran yo mande w 2 milyon, ou pa genyen l, ou pa genyen l pou bay. Men priye Bondye pou sa chanje, paske sa gen pou chanje, sa p ap rete konsa. Bondye ap fè sa chanje kanmenm, sa p ap janm rete konsa. Epi anplis tou, ede moun ki pati yo priye, priye pou yo tou, paske si yo te jwenn travay, yo t ap ede nou pi plis. Lè nou di yo nou gon pwoblèm, yo t ap ba nou fòs ak kouray. Yo t ap voye kòb pou nou, yo t ap fè Nwèl nou bèl, menm jan ke mwen menm espwa ke Bondye ap fè Nwèl mwen on ti jan, paske mwen pa viv bò kote fanmi mwen, men m pa viv bò kote manman mwen, sè mwen, m ap viv an fanmi avèk mari m ak pitit mwen, m santi m alèz. Mwen byen. Mwen, menm si m pa t gen anyen ditou, yo menm y ap kontanple mwen, y ap satisfè mwen. Mwen santi mwen alèz avèk yo. E ou menm? Menm si w te fè manman w ak papa w yon bagay pandan fen ane a, se nan moman pou ta di, Papa, m mande w padon pou sa m te fè w ki pa t bon an. Epi pataje avèk fanmi w, zanmi w, e l ap bon, l ap bon kote. Depi w genyen, pa sere yo, pa sere yo. M di sa deja, pa sere yo. Toujou pran swen fanmi w, pran swen zanmi w, e paske w pa konnen kòman sa ap ye ane k ap vini an. Wi, ou pa konn kòman sa ap ye. Paske ou ka wè ane sa ou te pase yon bon ane, lòt ane ou pa pase yon bon ane. Ane 2020 an ou te soufri, ane 2021 an ou ka pa soufri. Konsa tou e ane 2021 an pral soufrans ou. Ok, se la mwen kite w nan videyo a, m di w mèsi paske w te rive la. Epi, n ap wè yon lòt fwa nan yon lòt videyo k ap vini.